Moman kote gen anpil enkyetid depi eleksyon Donald Trump, Ayisyen yo, yo rete panike pa rapò a ansanm enfòmasyon ki ap pase sou rezo sosyo yo fas a yon evantyèl depòtasyon nan jou ki ap vini la yo. Men kesyon se pa sa. Nou merite genyen moun ki konnen, espesyalis yo pou vin pale, pou mete moun yo an konfyans. Men byen avan sa, moun yo genyen reyalite yo, moun yo gen desepsyon yo, moun yo genyen esperans yo, wòl legliz nan tou sa. Nou pral resevwa nan kèk minit ankò pastè Glézile Pierre ki soti nan legliz Compassion Church Ministry nan Lakewood. N ap pale de kominote, pa gen kominote san lidè yo, pa gen kominote san moun yo. Lidè yo jwe yon wòl enpòtan nan oryante kominote a, yo gade feblès, yo gade aki yo, yo ranfòse yo kan se nesesè, e feblès yo, yo travay sou yo. Èske se wòl sa a lidè yo ap jwe nan kominote a? E lè n ap pale de lidè yo, nou wè moun k ap fè medya yo, tankou nou menm bò isi a, kisa k ap di nan medya yo an fonksyon de kisa moun yo dwe aprann e konnen, ki jan pastè yo, prèt yo, moun imigran yo gen tandans refere a yo, ki jan yo akonpanye moun sa yo o bezwen. Paralèlman, n konnen gen anpil moun tou nan kominote a k ap eksplwate inyorans migran yo. E se sa k fè o nivo de chenn Coffee News, nou pote yon aksan sou sitiyasyon sa a e gade kòman nou kapab korije l. E de pli zan pli, n ap chèche non sèlman de moun ki reyisi nan kominote a, men gen de moun ki gen responsabilite. E se nan sans sa a, maten an, nou gen avèk nou pastè Glézile Pierre. E se tout yon plezi, pastè, pou nou resevwa maten an nan estidyo nou la a. Se yon plezi pou mwen egalman, PRR, pou m avèk ou an estidyo. Mwen kontan pou nou kapab fè ti koze sa ansanm. Nou fè koze sa a abityèlman otou d'on tas kafe. Wè, se le senbòl, tas kafe, on kafe cho. E lè n ap di kafe cho, nou retounen nan reyalite lakay nou, dans les mònes, a la kanpay, lè w rive lakay peyizan an. Premye bagay li sèvi w o maten, se on kafe. Wi. N ap pèdi pratik sa nan vil yo, men lè w di kafe, ou wè tout sa sa charye. Ou pran kafe ou menm, ou bwè kafe? Wi, wi, wi. Prèske 2 ou 3 tas pa jou. Isi ou kontinye bwè kafe? Wi. Chak jou. Se sa. E nou bezwen rapò sa yo pou nou rejwenn koneksyon. Oh, wi. Lè nou, kòmsi nou gen de bagay ke nou pataje, sa n manje, sa n, jan n wè lavi, jan nou konprann bonè, e donk, sa yo, yo rapwoche. Men malerezman, nan reyalite bò isi a, genyen ansanm de faktè ki pa pèmèt rapwochman sa yo. Pwoblèm se ke moun yo pa disponib, tout moun prese, tout moun ap kouri, pèsòn moun pa gen tan pou lòt, pou ede, pou akonpanye moun yo, sitou nan kontèks kote ou gen anpil migran k ap vini, e se la wòl lidè yo. Nou se yon lidè relijye, nou kontan kapab abòde sijè sa a avèk ou. Jodi a, vrèman gen yon bezwen pou ke lidè yo jwe wòl yo nan kominote a, pastè. Wi, nesesèman. Genyen yon nesesite. Nesesite, wi. Se yon nesesite ke li ye pou nou jwe wòl. E talè a, nan entwodiksyon, ou sanse di tout sa ke wòl nou, patikilyèman wòl yon pastè, yon wòl legliz, nan sitiyasyon ke nou twouve nou la. E ou pale de akonpanyman, ou pale de soutyen, men gen yon bagay ke w di ki reyèlman enpòtan, nou gen yon kriz doryantasyon. Yon kriz doryantasyon, m panse ke nou te kòmanse pale dènyè fwa ke w te vizite nou, e se sa ke nou te soulinye pou ou. Aktyèlman, si gen yon bagay ki bezwen fikse tout bon, se oryantasyon an. Tout pè ke w tande ki genyen, tout krent yo, dimwens tout sa k ap pase la a jounen jodi a, gon pwoblèm doryantasyon. Oryantasyon pa rapò avèk sa ki egziste, moun yo pèdi, yo pèdi. Yo pèdi, sitou imigran nou yo, sitou Ayisyen ki rantre e gen anpil enfòmasyon ke yo pa byen konnen. Gen anpil enfòmasyon, malerezman, ke yo resevwa tou ki enkòrèk, m te kapab di. Donk, yo pa byen oryante. E yo di enfòmasyon se pouvwa. Donk, lè w mal enfòme, ou ka fè de move chwa. Egzakteman. Se sa k rive anpil moun, paske gen de moun, se, yo etone konnen yo te kapab fè ouvri yon kont sou premye jou yo gen isi yo. Wi. E alòske sa yo te di yo, li pa posib. Egzakteman. Li pa posib. Donk, absans enfòmasyon fè ke moun yo pa pran de bòn desizyon. E la, nou menm, kòm lidè, jisteman, nou gen responsabilite sa a. Pa egzanp, legliz, m konnen Ayisyen kwayan, lè moun yo deplase konsa, legliz se premye espas ki resevwa yo. M ap pale l kòm, ta di, yon enstitisyon, men n ap gade l an fonksyon de pwoksimite legliz nan kominote yo, e kote moun kote w desann nan, l ap toujou envite w legliz. E nou menm, kòm pastè, nou genyen yon opòtinite vrèman pou moun sa yo, se nou ki premye kontak yo, premye lidè yo. E legliz w ap dirije nan Lekrèf la, èske nou asiste a reyalite sa, kote gen de nouvèl tèt, de moun k ap vini, e lè yo vini, kisa yo, apa de lafwa yo ap chèche ranfòse, apa de relasyon yo avèk Bondye, yo vle kenbe, kisa ki preokipasyon moun yo, pastè? Se youn nan preokipasyon nou. Sèt, legliz se yon sant espirityèl. Donk, kote, lòske yo vini dabò, se kote yo konekte e kontinye avèk mach yo, kontinye nan devosyon yo. Oke, men nou pa sèlman yon èt espirityèl. Donk, nou rete osi lòm e nou la nan yon kominote. Donk, youn nan preokipasyon nou nan Konpasyon, se kreye sant doryantasyon sa. E deja, nou kòmanse fè li, piske nou ap eseye fè mizanplas pou nou ankadre moun sa yo, paske bezwen an pa sèlman yon bezwen espirityèl, li osi yon bezwen ki ale nan lòt aspè nan vi moun nan, aspè sosyal, kondisyon li, jan li ye la, e ki rantre nan yon peyi kote li konsidere kòm etranje. Bon, se sa li ye, li etranje, li pa lakay li. Donk, ou menm ki la, ki te deja la depi kèk tan, kòman ou eseye kanalize l pa rapò a sitiyasyon l? Donk, nou menm nan Konpasyon, deja nou kòmanse dabò avèk pwogram kote ke nou eseye konprann reyalite moun yo. Paske chak moun pa gen menm, tout moun pa gen menm reyalite. Donk, sitou moun ki rantre nan pwogram, si nou ta pale de pwogram Biden, nou ta pale de pwogram TPS yo, nou eseye oryante yo. Nou eseye fè yo konprann, oke, men kisa ki egziste, eseye fè yo konnen diferan èd ki genyen, eseye konekte yo avèk kote ke yo kapab ale aprann pale lang nan. E nou toujou eseye mete tèt nou kòm yon resous pou yo, o ka de bezwen, kote ke si gon lòt bagay ki vini, pou nou, si se yon konsèy ke nou dwe bay, si se, ankò yon fwa, nou tounen nan oryantasyon an, eseye montre yo kijan pou yo abòde yon sitiyasyon kèlkonk. Donk, se preyokipasyon sa ke nou gen. Paske nan misyon pa nou an, nou pa sèlman wè tèt nou kòm moun ki ap fè disip, men nou osi vle gen yon wòl oubyen prezans nou nan kominote a, nou vle pote soutyen a kominote kote ke nou ye a, kote nou twouve nou an, depandaman de reyalite yo. Paske moun ki vin adore dimanch lan, oubyen ki nan kèlkeswa sèvis nou yo, moun sa yo, yo gon reyalite devan yo. E reyalite sa, kòman nou menm nou ankadre yo ot ke pati espirityèl la. Donk sa se preyokipasyon nou. Èske w panse yon èt imen, yon moun kapab an amoni avèk yon èt siprèm nan yon moman kote l twouble, pa egzanp, nan ka anpil nan konpatriyòt yo jodi a, y ap viv dans la peur de yon evantyèl depòtasyon avèk eleksyon Donald Trump. Lè preyokipasyon moun nan se sa li ye, dans la peur, èske sa kapab ranfòse lafwa l oubyen sa kapab deranje lafwa l, endepandaman si sa rive vre? Ou kesyon sa ou poze a gen de fason pou reponn li. Pè sa ke l genyen an, donk, li dwe adrese tou o nivo espirityèl la. Wi. Ok, sètadi, depandaman de nivo de konfyans moun nan. Nivo de konfyans li e fason ke li konprann Bondye. Paske yo di, lapè ke w dwe genyen, li depann de dimansyon espirityèl ou, li depann de koneksyon ou. Gen moun ki bokou pli konekte, gen moun ki mwen konekte, etsetera. Donk, gon aspè espirityèl ladan l, men osi gen yon aspè, ankò yon fwa, de oryantasyon ki mal, ou di mwen se enfòmasyon yo, yo mal enfòme pa rapò avèk sa k ap di deyò a. Yo pale de depòtasyon. E Pierre Renel, dabò, fò nou di, depòtasyon sa pa pou moun ki sou TPS. Se sa yo bezwen konprann. Si w gen TPS nan men w, ou pa pral sou depòtasyon. Li pa pou moun Biden yo. Sa di ke gen yon bagay ki di deyò a, il semblerait que se li menm ki kreye pè la. Mwen kwè ke se enfòmasyon ki pa byen bay, ki fè ke moun yo ap viv nan pè. Donk, moun Biden yo, yo la pou 2 zan, e 2 zan sa a, pandan 2 zan sa a, ou pwoteje. Mentnan, piske pwogram nan kanpe, yo di konsa ke kisa k pral pase apre? Se apre a pou nou kòmanse prepare. Donk, depòtasyon ke yo pale a, li plis gen pou wè avèk moun ki petèt ta nan yon sitiyasyon kote ke yo pa gon estati nan peyi a. Mentnan, pou abòde kesyon sa a, fò w ta di, men sa k fè ke w pa gon estati? An nou eseye konprann ki kote pwoblèm sa a soti e kijan pou n adrese l. Se pa pè la ki pral pote solisyon an, se pa pè la ki pral jere sitiyasyon an, se chita abòde sitiyasyon an nan rasin li. Donk, si w pa gen yon estati legal, si w te rantre sou viza, viza w fini, si w pa t janm fè yon demann nan imigrasyon, nou bezwen konprann kisa k fè sa e kisa ki a la pòte de ou menm. Alò, enfòmasyon ki kreye panik lakay moun yo, li pa soti di syèl e nou idantifye kote l soti. Li vini de ansanm de moun ki itilize espas rezo sosyo yo, men pou fè biznis, e yo sèvi avèk sa pou yo kapab kreye pè la lakay moun yo e pou fè moun yo vini vè yo menm. E nou menm, depi nou la, nou travay anpil avèk kominote yo, nou gade aspè pozitif yo, men genyen anpil aspè negatif e nou aji sou yo pou nou wè nan ki nivo nou menm, atravè edikasyon, atravè pwomosyon, nou kapab korije yo. E de moun ki plenyen de Ayisyen parèy yo, konpatriyòt yo, ki sèvi avèk sitiyasyon yo pou eksplwate yo, ke se nan kesyon papye, ke se nan lòt akonpayman. On atitid konsa, pastè, kòman nou dwe kalifye l? Nou dwe ekate li. Se pa yon atitid ke nou dwe tolere ditou. E Pierre Renel, mwen konprann tou ke youn nan pwoblèm, anpil, mwen gen kontak anpil avèk Ayisyen yo nan diferan travay ke mwen genyen. Yo genyen sa yo rele yon retisans anvè konfyans, oubyen yo gen yon mank de konfyans tou avèk moun ki deja nan sosyete, nan kominote a k ap ede yo, e se paske gen anpil ladan yo ki eksplwate. Eksplwate. Wi. E se vre. Donk, nou bezwen korije sa. Men gon bagay mwen toujou eseye ede yo konprann. Ale nan sous la. Paske lè nou ansanm, nou ap, swa si m ap ede ou, si se mwen menm ki ap ba ou yon sèvis, sèvis sa li pa, an nou di ke se yon sèvis imigrasyon, pa egzanp. Mwen reprezante l, swa pa biznis pa mwen ou antrepriz, etsetera. Men nan sous la, se imigrasyon. An nou retounen nan sous la pou nou verifye enfòmasyon yo. Paske jan w di a, gen anpil moun nan rezo sosyo yo ki ap bay enfòmasyon ki enkòrèk. 1. Dezyèmman, yo pa vrèman oryante moun yo byen. Se yon dezyèm bagay ke mwen obsève. M ap pran yon egzanp pou ou. Tout moun ki rantre sou Biden yo, yo te sipoze non sèlman fè TPS, men yo te sipoze fè azil. Sa pa janm pale nan rezo sosyo yo. Li pale nan yon kad fème. Alò ke azil la, se li k ap mennen w nan yon estati pèmanan. E yo te dwe eksplwate vwa sa a. Yo pa pale de li. Donk, non sèlman yo eksplwate, men osi yo pa byen oryante konpatriyòt nou yo. Donk, nou bezwen ale nan sous la, nou bezwen, e se sa k fè youn nan fason ke nou fè li nou menm, se dabò nou bay enfòmasyon yo, nou eseye enfòme yo, edike yo. Paske nou kwè ke enfòmasyon, se li menm ki kle a. Edike ou, ede w konprann li, paske se apati de enfòmasyon yo, w ap konnen ki desizyon ke w dwe pran, ki jan w dwe aranje w. Donk, premye bagay nou fè, se eseye edike yo, ba yo enfòmasyon e pati nan sous. Ale nan sous la. Enfòmasyon yo la. Ouais, s'il faut retourner à la source, sitiyasyon n ap dekri la, li gon orijin, se paske ou gon pwoblèm an Ayiti ki fè on pakèt moun ap kite peyi a, e yo retwouve yo la, y ap chèche ajiste estati yo, e gen de moun, deplasman sa kreye yon chòk lakay yo pa rapò a jan yo t ap viv an Ayiti, e lè yo vini la, yo oblije retounen a zewo. Donk, sa yo se de pwoblèm ke nou pa wè nan devlopman kominote a. Gon rivalite menm, ou ta ka di, gen de moun ki desi de yon paran ki te resevwa li bò isi a, tou kòm yon paran tou ki te resevwa yon moun la tou, li desi pa rapò avèk konpòtman moun nan. Donk se pwoblèm sa n ap viv la jodi a, li gen lyen avèk sitiyasyon nou an Ayiti. Wi. E mwen vle kwè yon moun tankou ou ap swiv avèk enterè sa k ap pase an Ayiti. Ou rete konekte avèk an Ayiti, avèk Ayiti, padon. Sa k ap rive, sa k rive jodi a an Ayiti, de kote ou ye Ozetazini an, kòm pastè, e li di w kisa, e ki konpreyansyon ou gen de li, èske ou wè gon isi pou Ayiti? Li mete nou an agoni. Sa k ap pase an Ayiti a, li trè repiyan tou. Li bay anpil, anpil tèt fè mal. Se kòmsi w ap poze tèt ou kesyon, èske se Ayiti nou tout te konnen? Paske m panse, rive nan jenerasyon m nan, nou tout te gen yon ti pati nan sa ki rele Ayiti a nou konnen. Sa k ap pase an Ayiti a, li twouble tout moun. Li twouble tout moun e fò m di w ke li konsène tout moun. E jounen jodi a, mwen kwè ke se moman plis ke jamè ke tout moun dwe releve yo, mete nou debou pou nou di sètase. Li pa ka kontinye konsa. Yon peyi pa ka kontinye konsa. Li pa sèlman responsabilite yon gouvènman, men m kwè ke li se responsabilite tout Ayisyen de san. Nou bezwen kanpe pou nou di non, nou pa ka pran l konsa ankò. Paske sa k ap fè nou mal la, ebyen li rive nan bout li la. M panse ke Ayiti rive nan dènye bout li. Donk nou gon enstabilite politik ki m poko janm asiste depi m t ap swiv evènman e 90, depi 94, depi 2004, m poko janm wè jiskisi, m poko janm wè yon enstabilite politik osi dire konsa. M kwè w dakò avè m. Depi ki lè prezidan Jovenel mouri? Bon, sa gen 2 zan. Ok. Depi 2 zan, pa ko ka genyen anyen ki mennen nou vè yon eleksyon. Men sa gen 30 an tou depi nou te fè chwa pou nou te rantre nan demokrasi. Sitiyasyon an. Bon, sa, m pa kwè w ka pale de demokrasi pou peyi Dayiti. Au point que Jean-Claude Duvalier, lè l retounen an Ayiti, li di, qu'est-ce que vous avez fait de mon pays? Exactement. Ouais. Men kòman w pale de demokrasi, nan yon peyi ki genyen yon to osi elve de moun ki poko ka li ekri? Se yon pwoblèm. Paske se kriz sa ki mennen nou nan deriv sa ke n ap gade a la. Kote ke moun pran demokrasi a, yo fè sa yo vle avè l. Ou dakò? M abitye swiv ou depi nan premye okazyon, m toujou ap tande analiz yo. Chak jou, ou wè bandi a ka di l pran yon zòn, li ka di, nou poko menm yon bon sitwayen, non. Èske ou konprann? Vwa pou nou ta pale de demokrasi. Sa vle di nou poko yon bon sitwayen kote nou respekte ke m pa ka kraze wout kote m pral pase a. M pa ka boule yon magazen ki la pou bay sèvis nan yon kominote. Nou te gen, lè nou te lekòl, yo te pale de bagay, devwa sivik yo, yo te aprann nou pou nou bon sitwayen. Men, jounen jodi a, nou gen pwoblèm sa. Fò nou retounen la. Paske se menm nou menm ankò k ap detwi peyi a. Donk sa pran yon ti tan pou nou retounen atravè edikasyon, pou nou fè fòme de vrè sitwayen. E se sèlman lè nou gen de vrè sitwayen, n ap gen de moun ki renmen peyi a e k ap gen konpòtman pou pa detwi peyi a, jan dirijan yo ap fè l la, e jan bandi yo, yo menm y ap fasilite l a de gwoup moun ke nou pa wè, men k ap sèvi avèk bandi yo pou mete an aplikasyon plan yo genyen kont Ayiti. Mèsi bokou, Pastè Mèsi tou. Pierre. Mèsi, mèsi, m kontan. Ou te rann ou disponib, ou te fè deplasman pou vini la, pou n pale de Ayiti, pou n pale de kominote a, pou n pale de responsablite nou nan kominote a. E se wòl nou kòm elit, kòm lidè, pou nou oryante pèp la, pou n mennen pèp la nan vrè direksyon. Yon pèp ki pa gen direksyon, li pa gen pyès kote l prale, e lè l pa gen pyès kote l prale, li ka gaye nan men nou. E se sa n ap viv jodi a an Ayiti. A mwen menm pou m remèsye w, PRR. Se te yon plezi. Pataje. Voilà, e chèn Coffee News, le journal de la diaspora ki fè pon ant Ayiti e kominote nou yo aletranje. N ap fini kafe a maten an avèk nouvèl aktyalite sou kominote. E maten an nou te resevwa pastè Glézile Pierre ki sot pataje avèk nou responsablite lidè kominotè yo e gade pwoblèm yo e kòman n kapab rezoud yo. Mwen te kontan avèk nou pou nimewo kafe sa.